Salut, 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 salut. Koze Legliz rantre lakay nou ankò yon fwa pou yon lòt videyo. E jodi a, se avèk anpil plezi pou mwen retounen lakay nou pou nou pale de yon tèm ki trè, trè, trè enteresan, ki se yon moun ki sou sanksyon. Sa oblije touche ofrann e dim yo. Sa trè enpòtan. E nou pa fè anpil pale, e nou vle antre dirèk nan sijè a. Poukisa yon moun ou sanksyone li, li sou sanksyon e ou touche dim li, ou touche ofrann li, ou pran ofrann li. Èske ofrann moun sa a pa sanksyone tou? Èske dim moun sa a li pa sanksyone tou? Si moun nan, ou mete l yon kote, e moun sa a, ou ba l enposiblite pou li pa menm pale nan asanble an paske li sou sanksyon, ebyen moun sa a tou, ou pa sipoze touche ofrann. Moun sa a tou, ou pa sipoze pran dim li, paske moun sa a sou sanksyon. Se menm jan an, yon moun ki vòlè, yon moun ki vòlè, epi ou konnen e vòlè li ye, e li pote ofrann li, ou pran l. Li bay dim li, ou pran l. E ou konnen se vòlè l ap vòlè. Yon moun ki nan dwòg, enben ki pote lajan legliz la epi ou pran l. Ki pote dim li bay legliz epi ou pran l. Wè si w pa konnen, si w pa konnen se yon lòt bagay nan ka sa a. Men, ou ta sipoze konnen paske depi w se lidè, nenpòt move je ki antre legliz la, nenpòt move lajan ki antre, ou ta sipoze konnen paske ou se lidè. W ap dirije. Men, ann nou antre nan ka kote ke ou bay moun nan sanksyon, e moun nan li pa gen dwa fè okenn aktivite anndan legliz lan. Si moun sa e te adoratè, adoratris ke l te ye, li pa ka adore paske l sou sanksyon. Se yon pinisyon ke w ba li. Moun sa li pa gen tout libète l. Men poukisa lè kòbèy la pase, li mete ou pa gen pou li ranmase? Poukisa lè dim nan pou bay, li bay dim li, e ou pran l avèk kè kontan? Hein? Ou pran l avèk kè kontan? E poutan moun sa sou sanksyon. Moun sa ou di ke l sou sanksyon, ou ba l sanksyon. Epi lajan l pa sanksyone. Lajan l pa sanksyone non. Men li menm li sou sanksyon. Sèlman sa, li pa kapab adore, pase devan pou l adore ansanm avèk nou. Si se mizisyen li pa ka jwe mizik paske li sou sanksyon. E si se adoratè li, li pa ka adore. E li pa ka preche, si li te konn preche, li pa ka preche. Se ke li chita yon ti kote apa. Epi gon bagay m wè anpil legliz fè. Lè yon moun sou sanksyon, moun nan se pa yon bèt li ye. Gen asanble ki fè bagay la de fason imilyan. Yon moun yo sanksyone, epi yo fè yon ti chèz, yo pentire ti chèz la byen pentire avèk yon koulè wòl, oubyen yon ti ban, yo mete l nan yon kwen. E se la pou moun nan chita. Se yon imilyasyon wi sa ye. Wi sa se yon imilyasyon. Se pa tout ki pral di moun nan sou sanksyon. E mwen di Bondye mèsi, nan asanble ke m mache a, yo pa fè l konsa. Men, li pa bon. Ann retire konsepsyon sa a, li pa bon. Moun nan sou sanksyon, se pa pentire yon ban. E gen moun ki arive menm ekri nan mi an kote l chita a, yo imilye l, de pawòl imilyan. Le pli souvan moun sa a, li pati deja. E menm moun ki ba l sanksyon an, moun sa a pi mal pase l. Le pli souvan, Moun k ap sanksyone a. Moun k ap sanksyone a pi mal pase moun li bay sanksyon an. Ou pa ko dekouvri l. Wi, ou pa ko dekouvri l, men l pi mal pase moun li bay sanksyon an. Ann serye. Ann serye. M ka konprann ke si yon moun fè yon bagay ki dwòl, ki pa bon, fòk li pini. Nòmal fò l pini. Men e pa konsa. E pa konsa. E non sèlman ou pini moun nan, ou imilye moun nan. E ou pran ofrann li tou. Ou pran dim li tou. Legliz la pral konstwi la sipoze bay patisipasyon l. E li bay patisipasyon l, e l sou sanksyon. Se konsa, ebyen si se konsa pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non se konsa la bèl bagay nap fè bon bagay li bon wi la se konsa. Sa vle di moun nan nou pran moun nan pou yon egare. M pa la pou m vekse pèsòn, m pa la pou m manke pèsòn dega, men m la pou m di verite, pou m pale avèk nou, pou nou omwen gen kèk bagay ki merite chanje pou nou kapab chanje. Paske nòmalman gen de bagay nou fè, petèt nou pa konnen si paske nou bliye kòman pou nou fè pou nou fè yon fason. Men non, depi moun nan sou sanksyon nan asanble, tout bagay moun sa, pa gen anyen moun sa gen pou di. E se si moun ki sou sanksyon an pa imilye l, se yon moun li ye. Menm jan li fè erè a, ou menm ou ka fè pi mal pase l. Menm jan l fè sa l fè a, ou ka fè pi mal pase l. E ou pa menm konnen si w pa fè pi mal pase l. E moun sa yo se moun pou trete avèk anpil sajès paske yo ka kite asanble a nan men w. E ban m di w yon bagay, ou wè moun ki sou sanksyon an? M ap pale avèk moun ki sou sanksyon an. Ou wè lè w sou sanksyon, ou pati ou kite asanble a, w al nan lòt asanble, sanksyon an pa leve. Si w pati, ou kite asanble a pandan w sou sanksyon an, w al nan lòt asanble, e yo pa t ko leve sanksyon an pou ou, sanksyon an pa leve non manman. W ap fè tout vi w ou sou sanksyon wi, sanksyon an pa leve non frè m. Pawòl ki di konsa, obeyi otorite ki etabli yo. Ou sipoze fè l wi. Ou sipoze obeyi otorite ki etabli yo. Moun k ap dirije w la, menm si moun k ap dirije w la se yon vagabon l te ye, ou konnen se yon vagabon l te ye, l te ba w sanksyon. Frè m, pa fè menm jan avè l, menm jan avèk lè farizyen. Pa fè menm jan avè l. Fè, ou kapab fè tout sa ke l di w fè, men pa fè menm jan avè l. Tout sa ke ou jije, ou wè daprè Labib ki bon pou w fè, fè l. Li sanksyone w, ou ka dakò, aksepte pran sanksyon, men lè, si w ap kite asanble a, paske w te reyalize ke yo te mal jije ka w la, aprè yo fin leve sanksyon an, enben ou ka kite. M ka konprann sa konn gen moun yo sanksyone, epi menm jou an moun sa gentan repanti, aranje tout bagay li avèk Bondye. Men, li sanksyone. Legliz lokal sanksyone l pou 3 mwa, pou 6 mwa. Men, menm si w gentan regle koze w avèk Bondye, fò w rete wi zanmi. Fò w tann sanksyon an leve wi zanmi. Aprè si w ap kite asanble w a kite l. Men pa vole gagè ale. Yo sanksyone w, ou gwo lestomak ou epi w ale, w al nan lòt asanble. E lòt asanble a pi mal, li aksepte w, li pa konn anyen de ou, li pa menm konnen kisa w ap mennen. Li aksepte w epi la ou tande kounye a se ou ki djak legliz kote w ale. Ay Jesus! Ebyen, li enpòtan, menm si ke ou menm ou te gentan aranje koz la pou Bondye deja, ebyen, tann sanksyon an fini si w ap kite asanble a. Tande! Menm si moun ki te ba w sanksyon an se yon pastè magouyè l te ye, se yon pastè ki pa dwat ke l te ye, li gentan fin ba w sanksyon, li ba w sanksyon nèt, se yon otorite l ye. Ou tande? Fò w respekte, ebyen, lèzotorite etabli. Ay pou rezon sa a, ou sipoze Ret tann. Pa joure yo, pa manke yo dega. Bondye sèlman ki konnen kilè l ap fè triyaj la, l ap triye tout sa k pa bon l voye kote, e tout sa k bon yo l ap ba yo, l ap ranmase tout sa k bon yo. Pou rezon sa a nou vin di w, obeyi avèk yo, malgre tou. Men, lidè nou yo, lè nou sanksyone yon moun, nou sanksyone tout afè l nèt. Nou pa sipoze ap pran ofrann li tou. Paske moun nan anba sanksyon, anba pinisyon. Enben l te ka adore tou. Ann adore Bondye avèk gita banjo, avèk ofrann nou yo. E moun sa te ka kanpe devan tou ap adore Bondye. Poukisa w pran dim nan nan men l pandan ke w sanksyone l? Non. Lajan l nan, li sanksyone tou. Lè sanksyon an leve, wi, l ap kapab bay ofrann li kòmsadwa. L ap kapab bay ofrann li kòmsadwa. L ap kapab bay ladim li kòmsadwa. Men pandan ke moun sa a anba sanksyon an, li pa ka. Menm jan li pa ka kanpe pou l adore, li pa ka adore, li pa ka ap dirije pèp la, li pa ka ap jwe mizik lan, menm jan li pa ka fè manm dakèy lan, konsa tou li pa ka bay ofrann, li pa kapab bay dim tou, paske li anba sanksyon. Ke Bondye beni nou, m espere ke nou konprann, m espere ke nou tande. E m espere ke nou tande. N ap ret tann pou nou fè kòmantè. M vle tande nou anba kòmantè yo. Kòmante. E ankò li p ap koute w anyen si w abòne. Si w renmen travay la, li p ap koute w anyen. Ou mèt abòne sèlman. Abòne epi si w pa renmen videyo a, w pa bezwen like li. Men m kwè w renmen l. W ap like li. E w ap pataje l avèk tout moun. Ke Bondye beni w. Ciao.